a, si Bondye grenn nan bouda a pat la, ki kote djaz peyi a t ap ye? Mesye mwen di n sa, avan m kòmanse emisyon an, La Repiblik èske n branche? Medya an liy yo met granmoun sou nou, m pral ban n bagay aswè a. Zetrèn, jere TikTok ou, jere YouTube ou, m pral ba w bagay aswè a pou fè 50 k vyou, 100 k vyou. Paske m pral met bagay nan lavi peyi a. Peyi a, avan m kòmanse emisyon an, samdi swa, aprè pil moun fin mouri Kanaran, Bernard Daniel, djaz peyi a te an pèsòn Kanaran e n t ap bay flash sou Radio Regard. Èske n tande sa m di a? Ebyen, Jeff pa ka konprann sa k ap pase a. E depi samdi swa, Jeff toumante. Jeff gen pwoblèm. Jeff Kanaran gen pwoblèm. E si gon moun ki bay Jeff plis pwoblèm aktyèlman an Ayiti, li rele Bernard Daniel. Tande sa m di w la? Wè, m pa t anonse sa nan emisyon an. Ebyen, Jeff, depi samdi swa voye nouvèl ban mwen, m pa t di sa ankenn kote. Gen de dwòn ki di Banat, bon, ban m di w bagay. M gen dwòn ki chita anndan kay Jeff, Jeff pa konn sa. Dwòn nan di Banat, Jeff met antèn sou ou pou yo fizye w. Jeff konn lè w moute Mibalè, li konn lè w sot Mibalè. Jeff konn lè w moute Mibalè, li konn lè w sot Mibalè. Lè w ap bay flash sou radyo a, Jeff ap chèche kote w ye, li pa ka jwenn ou. E wi, di Jeff m la maten an. Ebyen, youn nan toutè oubyen nan chinwa Jeff met sou mwen yo, nou poko gen 90 minit depi n detekte youn nan chinwa yo. Mwen m di n sa, mwen ki gen dwòn atè a. M pral pale a peyi a. Youn nan chinwa ke mesye an mete pou veye Banat pou fizye l lan se yon chofè kamyon e ki fèk antre nan baz Taliban an avan e se misye ki te gason kay nan Onavil e se misye ki te koz blende yo pran nan pyèj ki fè misye te pran youn nan blende yo pote bay Jeff. Ou tande sa m di w la? M pral site non l talè. Je suis Banat Daniel Jazz peyi a. Youn nan antèn ke Jeff mete sou Banat pou l ka pran l pou l fizye l se yon chofè kamyon sab. Peyi a mwen m pa renmen fè sa men m ap fè l jodi a. Se wè m p ap site bon non pou m pwoteje w jiskaprezan. Misye gen yon ti jwèt non k rele avyon. Wè m ap pwoteje w jiskaprezan. Je suis comme ça. De nature m konsa. E lè avyon fè yon pi gwo erè, premye fwa avyon pral kouri sou tè, lè w ap vin sou mwen vin an granmoun. Ou gon zoreke yo ba ou chak samdi pou lè m ap moute Mibalè pou al bare m. M pase sou ou 2 fwa deja, e sa w repete, e sa w rakonte. Ou di ou estime ke genlè m gen dyab, m pa gen dyab bwòdè, kretyen m ye, Bondye m ap sèvi. Avyon di m pase sou li 2 fwa deja. Misye tann mwen on fwa Fon Michèl, li tann mwen on fwa Fon Dyab deja. Enfòmasyon m ap ban nou. Pou moun ki pa konn Mibalè, se lè w fin moute Mòn Kabrit, ou pran Platon Bwadòm, apre sa w pran Fon Dyab, ou pran Fon Michèl. Dezyèm fwa m pase sou misye ay sou polis kouche a menm devan legliz Sen Michèl nan Fon Michèl la. E mwen misye menm. Avyon tande sa m di w lan? Si m wè w menm avyon m tou ateri la, m tou fè krach. Di Jeff misyon sa pa bon pou ou. Paske ban m tou di w sa. Wè lè m ap moute Mibalè m moute an granmoun. An granmoun. Depi w vle konprann, menm Jeff konnen djaz la granmoun nan tout tou dan l. E m di n sa deja. Aprè Letènèl dèzame m pa gen anyen m pè sou latè. Si w wè m ka antre Kanaran m al fè repòtaj, m pa gen anyen m pè. A mwen ta bezwen konn kibò m te ye. Se konn kibò m te ye a. Se konn kibò m te ye a k pwoblèm nan. Ban m ka avè w la m ap manje w pa wè m. Avantaj gen m chanje koulè, m chanje koulè chak jou. A granmanm ye. Ok, avyon met granmoun sou ou. Sonje ane pase, nou te ban m mwa dout pou m mouri. Men m rive nan out ane sa ankò. Sa fè 1 an depi n te ban m dat pou m te mouri. Nou sonje sa? M te nan Zenith, nou te rele, n te di avan mwa dout n ap ban m bwa kale, y ap fè bwa kale a sou mwen. Enben la ankò, je suis en août. Sa fè 1 an. E out la pral fini la. Mesye, met granmoun sou nou, m rele Banat Daniel. M pa gen nèg sou latè m ret avè l ni m pè. E jou m pè malandren isit, M di sa chak jou, mwen pou tèt mwen, m ap fizye tèt mwen pou kò m. Jou sou latè Bondye beni. M pè, m ta pè yon vagabon, mwen pou kò m fizye tèt mwen. M klè sou sa. M p ap vin bay nèg touye m. E m pa ka touye m, m kwè nan sa. Ebyen, avyon, pami 3 nèg ki sou mwen yo, avyon, se yon chofè, se yon chofè kamyon. Ok? Misye te konn travay nan Kafou Sab la. Misye te konn vann sab lòt bò a. Aktyèlman la, misye gen yon zoreken nan men l. M pral vin sou dosye sa nan dezyèm pati emisyon an. Se pa Jeff sèlman ki bay misye l. Gon gwo boujwa ki bay misye zoreken sa, m pral vin sou li anndan emisyon an. E lè m fin site non w la, kòm se moun w ap mache manje gran nèg sa, e se bòs Jeff ou ye, M te site non w isi a deja, m konnen gen anpil telefòn ki pral sone. E mwen m se Banat Daniel, m pa konn eta vagabon. Boujwa k bay misye yon zo reken, paske boujwa kanpe dèyè Jeff, l ap sipòte l. On boujwa sanwont, on boujwa santi ke m pral jwe vwa l anndan emisyon an la. On sanwont santi ki di Banat dwe mouri. Et moi, je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de L'éternel. M klè sou sa. E vre Pascal? M se Banat Daniel, granmoun gason. M pa pot pantalon m pou bèl twal, m di n sa chak jou. E m se grenn nèg nan près la k pa konn eta vagabon, e se youn nan rezon m fè respè m. M pa manje rès bav ankenn nèg isit. Pou lè m ap sal ou, m ap met lavou deyò, pou nèg pa vin di m, Banat ou sonje tèl bagay. Antouka, avyon, Pandan w se avyon an, mwen m pap ba w manti, dwòn yo detekte w e ou ap fè crash pa lontan. M rasire w sa brother. Avyon pa lontan e si w ensiste weekend nan pap fini pou w pa fè crash. Avyon, depi avyon se sou men w ye, ou pap ret anlè pou lontan. M klè sou sa. M klè sou sa, ou konprann? E Jeff ou mèt chèche yon lòt misyon, 3 misyonè sa yo, yo deja pral jwenn lapolis pa lontan. Swa w antre yo nan baz, men depi yo ret atè bò lari a, M deja fè lapolis kado yo. Yo rele m Banat Daniel Jazz Peyi a n ap tounen.